ap klite men. Papa, nou ap gade, wi. Ba, men, papa. Papa. Depi apre bagay sa, bagay sa, pa kwaze menm. Tèt chaje, ba. Bagay la te grav anpil, wi, men. Te grav, men. Ah, men, di non, kòman sa ye, men, papa? Konnen bagay la. M just trankil, men. Ou pa janm pase lòt bò a menm? Anraje, monchè. Apre bagay sa k vin pete lòt bò sa la, ou ta renmen pote tèt mwen. Ah, monchè, bon, se grenn nan mouda w ye, monchè, mwen toujou di ou pa pè chay. Se youn lè m pa t gen responsablite, baz. Kounye a m gen responsablite madanm, pitit sou do m, baz. Wè la, frè m, m pa wè sa k pou fè. La m te pral touye. Paske ann imajine w pou wè. Si m gen madanm mwen lakay mwen, pa vre? Pou l gade pou l wè m antre lakay la, tèt mwen pete, alòske l pa konn kote m ale, sa l pral di la, moun ta pase pou nan E sa k pi mal la, lè m pati, madanm mwen pa janm konn kote m ale. M toujou di madanm mwen se m pati a yon patnè m, yon patnè m bagay. Ay, men m pa janm konn anyen k ap pase menm. M di w la, m sitèlman sezi menm. Si vye nèg pa pran granmoun. Baz! Manti, e sa yo, m pa gen yo pou granmèsi patnè. E pa ti kouri non, baz. Nèg ap kouri, baz. Bon kote fè? Gad yon tenten. Bon m di w machin ap pase konsa. Ou wè tèlman m kouri, m ap kouri san kontwòl. Lè m vin gen kontwòl mwen, baz. Se tou pre w, ou konnen rivyè, gwo rivyè dlo ap pase anba a. Se tou pre la wi, m al rekonèt mwen. Tèlman m kouri, m pa gen kontwòl menm, baz. Menm kote w konnen m pa pran rezistans. Kote w wè pon an ye anlè. E la, lè m rive anlè a, m di, bon, gad kote m rive. Sa k pi mal la, lè m fini granmoun, lè m fini, sa kote m pase. M kanpe, m kanpe, m reflechi, m reflechi, fè tèt mwen travay. Pou m konn kote m ye, ki kote pou m fè, pou m vin lakay m. M se yon patnè k ap pase frè m nan, lè m di l, lè m endike l men ki kote kay mwen ye, li di m m pèdi, men kote pou m retounen anba an. Men sa, jan w di a, sa k pi grav la menm, ou pati, ou kite madanm lakay, madanm pa wè ki kote w ale, epi, talè. Plezi a te bèl wi baz. Monchè, m p ap ba w manti. Plezi a bèl se vre, men pa gen anyen k ka fè m met pwent pye m la ankò. Nou pa pral ankò. Ey, an palan de sa la. Wap wè ti fanm ki t ap pase a la. Oh, e pa yon sèl non. Yo te plizyè wi. Men, baz, gon ti grenn ladan granmoun. Lè m wè ti fanm sa ap tranble konsa. M gat anlè, m gat syèl la, m gat tè a granmoun. Se pa pou respè m gen pou madanm mwen papa. Mwen pral vannen sa wi baz. Monchè, m p ap ba w manti men respè a, respè a vale. Si pa t gen respè vre frè m, m p ap ba w manti, madanm mwen granmoun, la m t ap oblije, m t ap twonpe. Men m p ap fè sa. Men tout, e travay Bondye tou wi k fè bagay sa vin pase a. Monchè. Men si bagay sa pa t vin pase, w pa konn ki entansyon, ki. Gon grenn fanm m wè, sa pa gen dwa ayisyèn pa. Fanm nan nwa, fanm nan gon bounda. Ti anlè l byen sexy. Men, pwoblèm ki genyen, medam yo p ap, jan medam yo p ap janm konnen si se ayisyèn yo ye vre. Pwoblèm ki genyen se, lè m gen youn m wè, se e tant m al salye l wi, m pa di bonswa, li di oh bonswa. M sezi. M pa janm pran medam so pou ayisyen menm. Pou ayisyèn menm, m pa pran medam so pou ayisyen menm. Mwen m pa pran yo tou bèl sa. Se medam yo twò bèl. Medam yo bèl medam. Anfòm. Sa k pa long ankò, yo pa sou stil ankenn avèk okenn moun, jan w parèt, yo resevwa w nòmal menn. Yo resevwa w. M pa konnen si se anndan, bon, jan m wè medam sa yo baz, si se anndan medam sa yo ap travay, anndan ap fè kòb. Paske depi yon nèg ou wè medam sa yo, ou p ap pa gen anvi al la. Ou p ap pa gen anvi al la menm. Monchè, plezi a vre monchè, si w ap pouswiv plezi a papa. Antouka patnè m gon lòt baz nou prale papa. Monchè m pa gen pwoblèm, nenpòt lè a frè m mete m sou kou. M gen pawòl, m gen pawòl pou madanm mwen granmoun mete m sou kou. N ap jere medam yo epi nou pati frè m, mete m sou kou. Men, lè w ap pati papa, mete manch ou sou ou papa, m p ap pati san manch ankò. Bon men ti sa fò, si sa mwen te sou mwen m t ap pede vire. M p ap pati san manch ankò papa, pou sa m pran la lòt jou la baz, pou kouri m kouri la baz. Nèg ap travèse devan machin konsa, se foup foup, m pa konn pa rele limyè wouj la, m pa konn sa menm. Bon si m ta di w sa w a di m manti. Ou wè lè m rive lakay la, apre m fin salye madanm mwen, lè m antre nan l al benyen, m kriye kankou yon timoun wi. Nou bay ti pwoblèm la, ou konn medam yo menm yo toujou nan zòn nan l ap mache la, ou konnen sitou sou yon plas nou ye la, l fè moman chalè l ye la ankò menm. Fanm sa, m renmen fanm nan, m pa vle pèdi l. E manzè gen yon jan patnè pam nan lap sentre m nan moman yo la baz. Petèt kisa baz, m pa konnen. Mwen madanm mwen fye mwen. Madanm mwen nenpòt ti pawòl m ba li la, l aksepte. Paske genlè konnen m pa pral nan dezòd deyò. Madanm mwen pa janm konn sa m ap mennen deyò a non. Oh madanm mwen pa fè m konfyans menm menm. Li gen rezon wi papa. Madanm mwen pa janm konn sa m ap mennen deyò a non baz. Mezanmi, ay lè w wè pou fanm nan gen yon nèg baz, pou w ap twonpe l, e fanm nan pa di avè w nan anyen, ou bezwen ti afè w, l ba w lit lit baz a ti manje w. M deyò bèl moman la papa, m wè w la papa, m pase la papa, m lage m tande papa. Men lage men nou papa, men mwen ap ede m tou papa. Bon ok men paske talè si m ka jere bagay yo papa. Dakò men, n ap pale men. Ya pa gen cho non baz. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Yes.